konnen m jalou pou lontan. M konn sa, cheri. Konnen w te bezwen di m sa pou m konn sa? M konnen sa, se yon pijon m gen nan men m. Non, mwen renmen w. Ban m di w cheri. Kisa? Imajine w chak jou ap soti bèl. M pa janm konn sa pou gen pou mwen. Bebe, ou pa konnen madanm ou p ap twonpe w? Ou pa konn sa? Oh, cheri, ban m di w, m pa vin ak tchup sou mwen non. Bebe, sa p ap fèt. Ou pa mache avè m kote w vle. Ou janm wè moun ap lonje dwèt sou ou? M kab, ou kab mache ak ou kote w vle cheri, men si w pou twonpe m, w ap fè l bebe. Non bebe, m pwomèt ou sa, ok? Madanm ou p ap twonpe w. Ok, ou mèt kwè nan madanm ou, madanm ou renmen w, li p ap twonpe w, dakò? E kounya lè m fin mete la kote w pral ye? Cheri, m pral wè zanmi m nan Samy, ou konnen se best mwen, ou konnen fò m al, m pa ka lage l, fò m al wè l. Ou pa janm, ou toujou ap ban m yon bout tan, apre sa e pase rès tan ak zanmi w, pa vre? Babe, ou konnen m pa ka pa al wè Samy, e se si Samy ap pase yon moman difisil nan moman an la, mari l p ap byen viv avè l, fò m la m rekonfòte l. Jij li w ye kwa moun Se mwen l fè konfyans, pa fè sa babe, ou konnen.